Top 5 atis ayisyen k ap woule pi gwo mak machin pou ane 2021 an. Konbyen nan nou ki pa sispann poze tèt nou kesyon sa yo? Ki atis ayisyen k ap woule pi gwo mak machin pou ane 2021 an? E kòman atis ayisyen yo depanse kòb yo e kòman tou yo evolye? Si tout bon vre ou ta renmen jwenn tout ansanm de repons sa yo a kesyon yo, deja m swete ke ou swiv videyo a jiska lafen yon fason pou ke ou kapab byen enfòme w. Men avan mwen vle remèsye spesyalman chak nouvo abòne m yo avèk ansyen yo paske san nou menm chanèl la pa tap sa l ye jounen jodi a. A ou menm tou ki pase vizite chanèl la pou la premyè fwa, deja map di ou byenvni, m swete ke ou abòne w ak chanèl la yon fason pou ke ou kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo. Mwen salye nou tout. Men kòman ke ou kapab abòne w ak chanèl sa. Deja map di yon gran mèsi a ou menm ki deja abòne w ni a ou menm tou ki deja lage yon like anba videyo a. Deja ke jan ke m te di nou an sijè a se top 5 atis ayisyen kap woule pi gwo mak machin pou ane 2021 an. Senkyèm atis ke nou pote pou ou ki ap woule pi gwo mak machin pou ane 2021 an ki se yon gran rapè ke nou tout konnen li ki trè koni nan kominote ayisyèn nan ki se Ti Nèg Leyogàn, vrè non li se Wendy Duvert, nou tout konnen li ki non atis li ki se King Wendy. Misye ap woule yon Mercedes Benz ki koute li 78 900 dola ameriken. M ap site sa yo sèlman paske se misye se yon atis ki vrèman sekrè, moun pa vrèman konn tout detay de li. Katriyèm atis ke nou pote pou ou ki ap woule pi gwo mak machin pou ane 2021 an, non li se Roody Roodboy. Misye gen ozanviwon 2 machin. Misye gen yon Range Rover ki koute li 40 475 ewo. Sa vle di kèlke choz kanmenm. Misye gen yon Suzuki tou ki koute li 18 490 ewo. La nou kapab felisite atis la paske li vrèman gen gou, li se youn nan atis ki patisipe nan top 5 atis ki ap woule pi gwo mak machin pou ane 2021 an. Twazyèm atis ke n ap pote pou ou ki ap woule pi gwo mak machin nan kominote ayisyèn nan pou ane 2021 an, nou tout konnen li se yon fanm ki trè popilè, sitou li se yon aktris an menm tan atis ke nou tout konn non li ki se Blondedy Ferdinand. Li gen ozanviwon 2 machin. Li gen yon Mercedes Benz GI 2016 ki koute li ozanviwon 80 mil dola ameriken. E li gen yon Range Rover tou 2016 ki koute li ozanviwon 18 mil dola ameriken. Dezyèm atis ke nou pote pou ou se ankò yon rapè ke nou tout konnen li ki nan kominote ayisyèn nan ki vrèman popilè ki se Izolan, vrè non li ki se Jean Léonard Tout Puissant. Li se yon manb Barikad Crew ke nou konnen misye woule bèl machin e li woule machin ki chè. Misye posede yon Mercedes Benz HGGM G 63 ki koute li ozanviwon 158 mil dola ameriken. E li gen yon Kia tou Sorento SUV ki koute li ozanviwon 14 910 dola ameriken. Nou p ap site sa yo sèlman paske li gen yon Porsche Cayenne tou ki koute li 25 mil dola ameriken. La nou kapab di atis sa gen ozanviwon 3 machin. Sa ke nou konnen. Sa ke nou pa konnen, pa konte. Premye atis ke nou pral pote pou ou la ki kraze top 5 lan ki se Wyclef Jean, nou tout konnen misye se yon milyonè, li se chantè, konpozitè e li alafwa aktè tou, ke nou konnen misye pa tèlman evolye nan kominote ayisyèn nan, li plis evolye nan kominote amerikèn nan. Misye gen ozanviwon 13 machin, misye gen yon Hummer HD 2003 ki vann anviwon 48 mil dola ameriken. Misye gen yon Rolls Royce Phantom tou ki koute li anviwon 400 mil dola ameriken. Nou p ap ka site plis paske n ap site sèlman 3, nou gen yon lòt ankò ki se Michael F1 ki koute li ozanviwon 16 milyon dola ameriken. La nou kapab wè Wyclef Jean li menm pa sèlman yon atis ayisyen ki ap evolye a lechèl entènasyonal la, men li pwouve aklè ke. li vrèman fè fas avèk anpil ameriken ki ap woule anpil machin, ki ap woule anpil gwo mak machin pou ane 2021 an. Se sa ke nou konnen senpleman, nou te konnen se 13 machin ke li genyen, men se byen domaj nou pap site, pou videyo a pa pi long, nou pap ka site tou lè 13 pou ou, nou site sèlman 3 ladan yo. Se te zanmi ou Duvelson Dominique TV, si tout bon vre ke w apresye travay la, deja jan ke m te di l la, si ke w potko abòne ou, mwen konseye w fè sa, yon fason pou ke w kapab toujou ret branche, ret konekte ak chanèl la. Deja m ap di nou, bye bye, n ap tounen pou yon lòt videyo.